Misye gen anpil chans! Se konsa vagabon toujou pale lè yon moun ap fè efò. Efò avèk travay, nou bezwen repanse yo kòm valè. Poutèt sa, bezwen di yon moun ki gen anpil, yo bezwen fè efò. E sa yo ki gen anpil dwe fè efò pou yo kapab toujou genyen sa yo posede a. Tout vagabon toujou di, yon moun ki fè siksè gen anpil chans. Gen yon fason yo toujou di tou, Waw, ou gen anpil chans! Lajan toujou vin jwenn ou. Lajan pa janm vin jwenn okenn moun. Pou kapab gen lajan, se yon sakrifis. Pou itilize tout lè w gen konje pou al nan staj, e moun ki pa fè sa ap toujou di, O, gad kòman ou gen chans! Si m te gen chans, m pa t ap bezwen chita chak jou ap etidye. Si m te gen chans, m t ap annik ouvè yon liv e menm kote a, tout bagay t ap antre nan memwa m. Sa fè m konprann, nou toujou di, O, li gen vokasyon! Sa moutre m ke chans se non tout vakabon ak parese bay ak moun k ap fè efò. M bezwen yon moun k ap chache sa k ap bon pou mwen toutan. Si m vle etidye, m bezwen bay vag avèk anpil plezi. Si m vle fè yon kou gradyasyon oubyen yon metriz leswa, m ap bezwen fè yon gwo efò ki se leve bonè al travay nan maten, epi soti nan fakilte a 11è, minui nan aswè. Sa se yon efò brital e fatigan. Si m ta vle aprann yon nouvo lang, aprann pentire, nenpòt sa m ta vle a, m bezwen fè efò. Tout bagay la se yon efò. Viktwa san efò pa egziste. Sa fè anpil fwa nou gen pwoblèm pou n fè yon efò, e nou tradui sa kòmsi misye gen anpil chans. Lè nou pa di se moun ki mete nou nan vye eta n ap viv la. A chak fwa w gade yon moun epi w di l, Kòman w fè reyalize anpil siksè konsa? Epoutan, dèyè siksè a gen anpil efò ki fèt, anpil sakrifis, anpil tan ap travay, anpil travay ke chak bagay mande nan lavi a. Lè mwen di sa w genyen an se pa sèlman materyèl, men tou sa pèsonèl, atitid ou avèk abilite, anpil lòt bagay ankò. E okenn moun pa merite anyen nan vi sa a si w pa fè efò. Tout moun bezwen lite pou genyen sa w vle a. Pèsòn pa merite anyen ni vin nan mond lan ak tout sa yo posede. Tout sa w bezwen konstwi, tout sa w bezwen elabore se yon konstriksyon wòch sou wòch, kote pyè ki anlè a bezwen apiye sou sa k anba l la. Sa vle di nan pwen ou ye jodi a, se yon efò ekstraòdinè ke l te fè. Yon do kay p ap janm kapab egziste si baz kay la pa solid. Tout fwi ke m bezwen rekòlte mande yon pakèt efò. Efò ki fè m fyè e sèlman mwen menm konnen ki pri chak moun peye. Konbyen fwa nou pa t jwi anyen nan pase n pou n kapab ap rejwi jodi a? Tout sa w bezwen nan lavi a mande yon efò. Nan tout bagay, toujou sonje, pa ka gen viktwa san efò.